M panse ke ou pa t ap vini ankò. Sa fè lontan ke m pa vin ankò. Non, m t ap vini, sof ke m te pran yon ti break, se sa k fè m te rete. Vrèman? M te gentan dezespwa mwen. Non, dezespwa poukisa? Bon, m te gentan pèdi. M panse ke ou p ap vini. Se sa k fè m di sa. M t ap vini. Ekout, ou pa ka ban m randevou epi nou gentan zanmi pou ban m randevou swa w anvi wè m kèlkonk pou m pa vini. M pa gen anyen avè w, m pa ta vini. Ok, m vrèman Aprè sa, sa k regle menm? Kòman w pase semèn ou anfòm? Tout bagay anfòm. Sèlman, se ou ke m remake, sa fè ke m pèdi kèk ti randevou ansanm. Se sa k fè m wè w de bòn imè konsa? Non, ou sou kè m. Oh! Kounye a kè m kontan. Ok, m konprann. Ah wi, se bon, pale avè m. Non, m poze m. Wi. Non, m poze m. Sof ke m pa t panse ke nou t ap wè. Nou t ap vin zanmi konsa, yon zanmi pwòch konsa. Bon. Men wi. Answit, se sa ke m t ap chache. Ah. Ebyen, sa w t ap chache, ou jwenn li. M ta swete sa. Vrèman? Anfèt, chemiz ou bèl, wi. Vrèman? Ou menm tou, ou vrèman bèl. Vrèman? Mèsi. M p ap twò rete non. Poukisa? M te jis pase pou m titwaye avè w, men se pa yon konvèsasyon ki t ap dire anpil tan. Fòk m ale paske li gentan ap ta. Sa te kache m pa twò satisfè. Sa k fè sa? Paske m panse ke ou ta fè plis tan bò kote m. Non, men gen lòt jou toujou n ap wè. M pral regle yon bagay, se sa k fè m p ap twò rete. Men, ou gen kowòdone m, n ap pale. M pral vrèman manke w. Kòm dabitid. M pral vrèman manke w. Vrèman. Yeah. M pral tris anpil. Non, ou pa bezwen tris. N ap pale, ok? Vrèman? N ap pale. Oh, fè kè m kontan. Dakò, cheri. Bizou. Bye. Kosan. Oh, ti jèn. Dat sa m ap tann ou la. Ou ban m anpil reta, men. M pa s ou t ap gentan ateri sou mwen. Sa k fè w mize nan wout konsa, menn? Bòs lan, e pa fòt mwen non, bòs lan. Non blokis m pran anba la, bòs lan. Blokis? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, m konn sa. Ayiti se yon peyi blokis li ye, w ap jwenn sa. Ebyen, sa k tonbe menm, m te ba w jere misyon mwen, yo konnen fò w ban m rezilta, di m non, sa k pase? Men bòs lan, m mèt gen tout bagay nèt wi, bòs lan, m voye anlè. Sa m konnen, men m konnen w ap ban m sèvis, ebyen pale avè m non menn, sa k tonbe, di m menn, e sa m bezwen, kè m cho menn. Jere yon bagay mwen, kounye a di m ki rezilta, sa k tonbe menn, pale avè m menn. Men gen tout bagay pou ou nèt wi bòs lan. E sa, oh bon m konnen w ka ban m sèvis men. Gen kontwòl misye menn, ban m kontwòl misye, pale avè m menn. Souvan misye pase nan èl ki Tasiana. Misye se yon nèg ki renmen penyen ti kouri, met chemiz, ou konnen e pa nèg lari. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apre sa, pa gen lòt kote misye konn ale ankò menn? Fò w ban m tout, tout orè misye nèt wi bro. Chak wikenn tou wè misye avèk kèk zanmi l k al nan yon otèl. Otèl la rele Lòvèz. Ok, ok, ok. E ankò, misye pa gen lòt kote l konn ale ankò? Bon, pafwa misye al nan yon ba ak kèk zanmi l al bwè de grenn byè. A di sa, tout bagay kòrèk nèt, bòs lan. Bagay kòrèk. Yo, ou si w pa ban m manti, menn? Non, m pa ba w manti, bòs lan. M di w m voye anlè, tout bagay nòmal nèt. Yo, ban m di w, e pa bagay jwèt m ap regle. Wè, menn, di w kòman m ye, bro. Pa janm pran bagay serye menm pou fè jwèt. A monchè, bòs lan, e bon nèg. Si w konnen sa w ap di m yo pa verite, menn, ou pa menm bezwen oze kanpe devan m nan w ap vin ban m manti, paske l p ap bon mwen avè w non, menn. Non, m p ap ba w manti, bòs lan. Ou mèt kwè m, ou mèt kwè m. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Ebyen, ou ban m sèvis, yo, ban m di w. Pou m jere w la, di w sa m pral fè? Pandan m pale menn, m ap annik pase ba w mon kach telefòn ou nan men w la. Wi, pa gen pwoblèm non, bòs. Ebyen, oke, m ap voye kòb pou ou. Ou konnen mwen menm depi m ap ba w kòb e kòb m ba ou, m ap jere w menn. Ay, bòs lan, m ap tann ou, papa. M te fè kredi, m te fè kredi. Atann, ok, si m pa t gen kòb menn, w al fè kredi. Non, m kontan konnen m ap jwenn kòb la, bòs lan. M fè kredi. Ebyen, ok. Konnen m pa ka bwè ti gwòg mwen. Pa gen, ah, avan jounen an fini menn, m ap voye w bèl ti gason. Anyen pa gen pwoblèm non, bòs lan. Respè wi, bro. M ap toujou tcheke w lè m gen bezwen. Anyen pa gen pwoblèm non, bòs. Ou mèt ale jan m di w la menn, m ap jere tout bagay. Anyen, bòs lan, m ap tann ou wi. Ah, Ah, e bon moun ou ye? Ah, poze non, frè. Depi lè w te pran telefòn nan nan men m, sa m wè bon moun ou ye. Mwen ta ale, m pa prete non, man. M pase m gen bagay pa m pral jere, man. Ok, pa gen pwoblèm, bòs la. Si fòk ti chenn fonksyone, man. Ok, bòs la, men m lage. Ale non. Ou nan lari an. Yo, pridan, wi, papa. Ok, pa gen pwoblèm, bòs la. Ok. Yon nèg mesye. Sa fè nèg la e kòb, man. Genlè si misye pa jwenn kòb, man, li pa fè anyen. Antouka, m pral jere sa wi. Ok. Alo? Wi? Non, se pa Roro non. Mwen menm? Mwen se Woodolph. Ya. Enben ok. Enben, lè m rive, lè m rive m ap fè w pale avè l paske pou kounya la mwen pa lakay mwen. Enben ok. Dakò. Bonsoir. Alo. Eskize wi, pa di ke w twouve m on ti jan twò sou moun non, w konprann? Non, pa vrèman non. Bon, m pa konnen si se twonpe ke moun nan twonpe. On dirait ke gen yon non ke w site la, so, l on ti jan atire m. Kòmsi m tande yo di ke w rele Rodolphe. Men wi, se sa. Ah bon? Se Rodolphe? Ya, men sa k pase? Bon, à vrai dire, m te konn tande non an, men m te anvi wè pèsonaj lan de fas. M te anvi wè moun egzakteman ki rele Rodolphe lan. Ah, men nan ki kontèks ou konn tande non an m ap site konsa? Bon, à vrai dire, ou konn Rebecca? Rebecca? Wi, mwen konn. Mwen konn Rebecca, m pa konn si se de li w ap pale. Ok, ki stil de Rebecca ke w konnen an? Bon, Rebecca m konnen an, se yon ti dam li nwa, li gen bèl fòm, bèl timoun, epi se yon moun ki saj anpil, epi li renmen ede moun. M pa konn si se de li. Ah bon, ah bon. Genlè se de Rebecca m nan w ap pale a. Bon, Rebecca se zanmi m. Li pale m anpil de ou, se sa k fè m konn non an. Dè ke m tande w di w se Rodolphe, m oblije fè yon koudèy. Ou konprann? Ah bon, li pale w anpil de mwen? Wi, anpil de ou. Se bon ti zanmi m. So, m pa konnen ki sòt de relasyon ke nou antame ansanm. Jis, m ta renmen kòmsi pou pran swen Rebecca pou mwen, pou pa fè l soufri, pou fè anpil atansyon avè l. Hey, bon, lwen de la, retire entansyon sa, m panse soufri a, li pa nan lide m menm. Okontrè, se yon timoun mwen vrèman apresye l. M ka fè yon ti pwoche plis? Wi, ou kapab, ou kapab, ou kapab pwoche. Okontrè, mwen vrèman apresye l paske mwen te nan yon sitiyasyon ki te vrèman difisil, se li ki te ede m. E mwen vrèman apresye l pou kalite sa ki lakay li a, paske mwen se yon moun, waw, ki vrèman nan sans mwen. Men soufri a, sa pa nan tèt mwen. Rebecca se yon timoun konsa l ye, se yon bon timoun li ye, jan w di a, se yon timoun ki trè sèvyab. Anfen, ti pitit sa, li enkonparab. M santi sa e m wè sa nan li tou. Okontrè, lè w wè l, salye l pou mwen. Ok, okenn pwoblèm, m ap fè sa. Se yon timoun ki. Men nou abite menm kote? L abite yon ti jan pi wo, epi fò w fè yon ti mache kanmenm pou al lakay mwen. Ah, ok. Sa fè yon plezi, wi, pou m te rankontre w la. Paske mwen chita la lontan, men m pa t prete atansyon a sa, ke se yon moun ki t ap kontwole m tou. M pa t panse sa. E sa fè m plezi. Men, an pasan, mwen konn non an, men m pa konn non. Bon, mwen menm se Taïna. Taïna? Taïna. Oh my God. M panse non an sanble a mèt li. Mèsi. Non, sa va, se vrèman enteresan. Ebyen, bon, m panse ki fè yon lè ki vrèman endign la, m panse fò nou ale. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Bon, m pa konn si w ap toujou rete, men mwen fò. Bon, ou kapab ale, m ap fè yon ti chita toujou, m ap gade ti mesye k ap jwe boul. Enben, ok, se enpòtan. Sa yon plezi. M panse n ap rekwaze ankò. Dakò, m kontan wè w. Pa bliye salye Rebecca pou mwen, non. Enben, ok, m ap fè sa. Pitit, lòt jou m te kote Ajima sou plas la. Bon, m te jis chita, m t ap dyaloge tou sa. Nou t ap pale konsènan de relasyon ke m vle antame ansanm avè l lan. Bon, m p ap ba w manti, m vrèman apresye misye. Dayè, ou te wè lè m t ap esplike w sa. Ou te wè se yon moun ke m te gentan damou. Te gentan pasyone li. Wi, wi, wi. Men m twouve kòmsi atravè jan l ap pale yo, m wè l sensè nan pawòl li. Men, relasyon ke m gen ansanm avè w la, li pa sèlman yon amitye, l ale odela. Ou tankou yon sè pou mwen. Paske jan nou ye, so, ou toujou la pou mwen. Ou konprann mwen tou sa. Egal, m t ap pale ansanm avè l. Jan m wè a la, sanble ke m kite l avèk yon sispens, si ke li dakò relasyon mwen avèk Rodolphe lan mache. Bon, m ap gade sa m ka fè kanmenm, m pa konnen, paske m vrèman renmen w e m pa ta renmen w soufri. E m konnen ou renmen Rodolphe anpil. E Rodolphe renmen w anpil tou. Si w pran le ka, jan w mete Rodolphe ap soufri fè pil tan sa ap tann ou, e l se yon bèl ti gason, plen fanm ki ta renmen genyen l. Malgre sa, ou wè l dakò soufri, l dakò ret tann ou, Rebecca. Se ke se yon moun ki renmen w. E ou menm ou konnen ou renmen l anpil. Bon, jis, m pa ta renmen kòmsi ou soufri nan relasyon an, m pa ta renmen kòmsi ou gen yon pwoblèm, so, mwen menm tou, m fè pati de moun k ap fè w soufri, ou konprann? M konprann. Lè w te fin pale sa ansanm avè l la, l pa t di w anyen? Bon, m te jis leve, m kite l ap panse avèk sa. M vrèman etone de sè w la, franchman. M pa t atann yon bagay konsa de ou. Se vre ke m vrèman alèz, m toujou la pou moun, m pa t panse ke si w t ap mete enterè pa w an je pou tèt moun nan. De nos jours, difisil pou jwenn yon moun, yon jèn fi, met enterè l an je pou fanmi l alevwa pou mezanmi. Jodi a m dekouvri m anpil. Se zanmi, m pa di kite pa di zanmi, ke se yon sè pou mwen. Fè yon bagay ke m pa ta konn fè. Franchman m sezi. Paske si w dakò kite moun nan ap soufri pandan ke w konnen l renmen w e w renmen l tou, ou dakò soufri pou tèt moun nan, m vrèman ekstaze. Men fò w konnen ke m konsidere w plis kon sè. M konn sa. Men m pa t atann yon sakrifis konsa franchman. M te dakò met wòl la an je pou tèt mwen, men fò m gade sa trè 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 trè. Bon, e si kounya l pa li pa di w anyen? Bon, m di w sa deja, m pa ta renmen ke m fè pati yon moun k ap fè w soufri. Paske amitye mwen ansanm avè l la, jan m sot di w sa deja, li ale odela de amitye. Sa vle di, nou tankou e sè. M pwomèt ou, sa w fè a ou p ap regrèt. Nan yon sans oubyen yon lòt, men m kwè ke w p ap fredi. Mèsi. Dakò ma chérie. M te kontan wè w. Dakò m renmen w anpil. Mwen menm tou chérie. Dakò sis. Mwen kontan. Ou tou ale. Ou wè moun sa ke m pral trete ansanm avè l lan, se yon moun ki gen kòb pou l ban mwen byen lontan sa. Men chak tan m al kot moun nan pou kòb mwen, l toujou ap bezwen, li pa janm vle ban m kòb la. Rezon k fè m ale ansanm avè l la, depi l wè m a enkoni, l ap jennen, m panse l ap ban m kòb la pi rapid. Alò eskize m, m pa vle pèsonn al itilize w mal paske m pran tou ale ansanm avè l pou al rann sèvis. Kè m di, pa panse yon bagay konsa. Omwen ke m ap byen kontan pou m ba w yon sèvis paske toutan ou menm w ap ede m. Dakò. Ou wè sa m te di w lan cheri, m pa di w depi lè w ansanm avè m l ap ban m kòb la. Bon, de tout fason, m byen kontan pou m rann ou sèvis la, men m twouve sa biza wi. Yon moun ou dwe yon moun pou l pa akonpanye avèk yon moun ou pa konnen ou p ap peye l. Ou konnen, Ayisyen an se yon nasyon dwe di anpil. Depi yo dwe w, yo toujou ap fè w pase mizè avan pou yo peye w. Mwen, li pa menm fè ridikil, li rale kòb la, li ba w. Ou konnen, li ba w la. Pa sa. Wi, men sa w fè a pa pran anpil non cheri. Ou pa bezwen enkyete w, se jis yon sèvis ou fè pou mwen. Ebyen ok, m ap rekonpanse w kanmenm. Bon, dakò. Pa reproche m konsa lòt jou ankò non. Non cheri, bon m pran kou deja, m pa pral pran dezyèm kou ankò. Ok, ok. Pou fè pisin, tout bagay. Espas sa la. Jan w gade la, tout espas sa yo la, se pou moun ki ban m fè yon pwojè la. La nou gen pou nou fè yon bèl pisin la. Ok, se byen. Èske ou konn pou ki rezon ke mwen vin avè w jodi a? Te ka montre m ki pwojè w genyen, pwojè konstriksyon an, kisa nou fè? Pa vrèman sa. Kisa? Èske w raple w ke mwen t ap pale w de yon fi ke mwen te gen? Se Nana. Ok. San manti, Nana sa pou mwen se te yon boufe doksijèn. Paske mwen te fè anpil esperyans avè l. E men malerezman te gen vin gon konplikasyon ki rive antre nou. Nou te vin rive kwape sa. Apre mwen te vin jwenn yon lòt demwazèl. Li te vle fè m bliye tout sa ke mwen avèk Nana te konn fè e tout esperyans m te fè avèk Nana, li te vle fè m bliye sa. Men sa pa t mache. Men mwen vin twouve yon lòt moun, waw! Mwen santi l vle fè m bliye tout esperyans sa yo m te fè avèk li. E lè m bò kote l tou, m santi m, m santi m djanm, m santi m gason. Ou pa di m sa non, kiyès moun sa? Sa vle la? Pou m di w byen, se ou menm Rebecca. Kisa? Ou trayi pwomès ke ou te fè m nan. M pa trayi pwomès. Ou te pwomèt mwen amitye, ou pa t pwomèt mwen sa w ap di. Bon, an reyalite, se vre m te amitye men, bon, li vin, pou mwen amitye sa vin depase, li vin depase m, mwen vin pa ka kontwole l, mwen amitye sa vin gen yon santiman, vin tèlman vin gen yon santiman pou ou, menm mwen m pa ka kontwole l. Ou serye? Wi, Rebecca. E tout san manti, tout sa, waw. m ap fè, se imaj ou ki parèt devan m. Men gen dwa se paske ou pase twòp tan ansanm avè m tou ki fè sa rive, men se pa yon lanmou vrèman. Pou mwen se yon lanmou. Si se pa t yon lanmou, m te ka jis wè w epi m pa t renmen tout sa m ap fè. E tankou ou ase parèt devan m bon. M vin rive nan moman m pa ka sipòte l ankò. E se rezon sa k fè ke mwen vin nan ris. Paske m te eseye di w sa men m te pè sa men m santi m pa ka kenbe l ankò. Ou di l se sa. E m vle w konprann mwen sa. M vle w konprann mwen. Paske pa gen moun ki ka sipòte yon bagay sa, lanmou, yon santiman yon moun gen pou yon lòt. Lè m di sa, m pa ka rete kite li. Ou pa raple w m te di w m poko prè pou bagay sa? Wi, m sonje w te di m sa. Men ou konnen, m pa ka sipòte ankò. Paske a chak fwa ke m wè w bò kote m, ou fè kè m palpite. M eksplike tout rezon ki fè ke m poko. Si ou pa ka konprann mwen, kounya nan kisa ou mete m kounya? Avèk lanmou sa m gen pou ou kounya. Rebecca? Silvouplè, mwen vle w mete m nan yon pozisyon ke pou m santi m byen, paske m pa kwè m kapab. Wi, ki pozisyon m ba mete pou w santi w byen? M byen wi, se sa. Se pi gwo rèv mwen. Ou pa raple w menm de sa mwen di w. San manti, Rebecca, san m pa lan goumen, men mwen bouke. Bouke? Ak kisa? E m panse si w ta ban m yon dènye chans pou n ta jwi privilèj sa ke Bondye kite pou nou, ki se lanmou an, m panse, waw, m t ap rive lwen. E m t ap santi m beni tou. E nou t ap santi n beni. Ok. Men ou pale pou tèt ou, ou pa ka di non, piske m pa nan pozisyon sa. Men jis kilè w ap nan pozisyon sa? M te pale klè ansanm avè w, se ou ki pa ka konprann mwen. Se vre ou te pale klè avè m, men imajine w ke ou vin mete de pye m nan sèl grenn soulye la. Se lanmou m pou ou se yon bagay waw, estrawòdinè ke mwen m pa ka kontwole l. Se pa konprann m pa konprann tout sa w di yo. Men, tout sa w di yo vin rezime yon sèl bagay. M panse yon lòt moun gendwa pa ka konprann mwen menm m pa dakò ase pou ta konprann mwen. Yon rezime yon sèl fraz. Poko prè pou relasyon. M pa gen tan vrèman pou m redi pou m jere relasyon. Ah bon, pa gen tan. Sa se tan k fè tout bagay sa yo la. Pou mwen menm si w pa gen tan, m panse depi gen lanmou, lanmou sa k rele lanmou an pou n ap kreye tan pou sa. E m panse lanmou nou ap fleri san pa t gen lapli k ap tonbe epi w ap wè n ap fleri e n ap pran egzanp pou n ap fleri. Kòm ou pa t atann ke mwen ta pral poze w tout kesyon sa yo, se pou sa tou ke mwen te rele w la pou nou fè ti pale sa yo. Men pwomèt mwen ke w ap ban m yon rezilta ki pozitif. M pa ka di w yon rezilta, men m panse y a sòti. Donk pwomèt mwen w ap fè sa? Pwomi. Oh, sa tout bagay sa. Ok, ok. Tou de koupe l pou kote. W ap sonje ke w te pwomèt mwen. Ok? Ok. Deja mèsi dèske w te vin la. Sa fè m byen. E m p ap ba w manti, m ap pase yon Mwen la. E jodi a, m ap make l. Wè m ap rive lakay mwen, m ap tou make l. M ap tou make l, dakò. Ok. Wi. Ou te rive mezon? Poukisa kesyon sa?